pase tout abòne m yo, nou retounen back nan lakou lakay ou ankò pou yon lòt videyo. Kote mesye Yves ap esplike kijan l renmen Blonde, kijan Blonde genyen 10 dwèt li. Mezanmi, sa se bagay malè. Angiz fanm nan al jwenn yon lòt nèg men l toujou still damou Blondedine. Ann tande avèk mwen kote Mesye Yves ap esplike kijan l renmen Blondedine, kijan Blondedine pran sou li angiz li pa avèk li. Mezanmi silvouplè anvan m al fè nou viv videyo a, pa bliye abòne, like pou nou, pataje pou nou silvouplè, kite ti kòmantè pou nou tanpri. E sa k ap ede nou avanse e sa k ap fè kè nou kontan. Nou p ap fè anpil literati, ann swiv videyo a avèk Fednaelle Fan. Ab. Kounye a n ap jere sexy nou. Oh. Pandan m di jere sexy a, gen anpil moun ki rele m ki di m ke m twò piti. Si se chagren, tankou pawòl la di, si se Blonde m sonje, si se li ki fè m megri konsa. Bon, e pa, si se te pou Blonde m t ap vin pi gwo. M p ap ba nou manti paske Blonde se sèl moun vre. Depi la, manje fèt sou manje. Se fè youn, mete la fon lòt ankò. Spaghetti, diri, bagay gwo vant nèt. So rezon, youn rezon ki te fè m gwo e poutèt Blonde. Paske Blonde konn fè manje, li renmen fè manje, li gen tout 10 dwèt li, m p ap ba nou manti. Alò, lè Blonde fè manje, menm si m di m pa vle, m pa ka pa manje kanmenm. So, sa k fè m te gwo anpil. Men rezon k fè m pèdi pwa, m vin jan m ye an, se pa poutèt chagren, se pa poutèt strès, se pa okenn bagay konsa, se jis m t ap pale avèk yon zanmi m, avèk yon coworker, epi li di m konsa avèk bagay kowona sa k pral antre an, tout moun pral antre mens, y ap soti gwo, paske moun pral anndan, pral pede manje, pa ka al nan gym, pa ka nan anyen. So m te di misye konsa, m ap parye avè w, lè m retounen nan ofis mwen ankò, olye pou m gwosi pwa m ap pèdi, e m ap vin pi anfòm ke jan m te ye an. Misye di m manti. Se yon paryaj ki fè m antre nan fè spò depi lè kowona kòmanse, m kòmanse fè Kowona kòmanse, m kòmanse fè spò. M fèmen lakay mwen, m fè spò lakay mwen. Epi kounye la, m tèlman vin gate ladan l, m tèlman vin abitye ansanm avè l. Epi m ale nan gym kote m konn abitye ale, m peye yon pwofesyonèl ki pou fè spò ansanm avè m. Epi se sa k fè m vin jan m ye kounye la. M pa janm anfòm ke jan m ye jodi a nan vi m. M an sante, m lejè, tou sa. Men sa m di w, m renmen jan m ye an. So, sa se te chwa pa m. Epi, wi, m renmen l. Sa vle di, m p ap kanpe kounye la paske, piske kò m vin konsa kounye la, kòm nou wè m te toujou konn ap abiye, mete kostim, tout bagay sa, se yon lòt bagay m vle kouvri tou. Kounye a m vin gen kò, kounye a ki pou plis ale ansanm avèk kostim, kòl, konn sa m di w, ki vin mete nan tèt mwen bagay fashion. Fashion se bagay m te toujou renmen depi lontan, m kwè nou te wè.